Nou mande 6 fevriye, fòk on leve kanpe jeneralize anndan peyi an. Se pa sèlman kont Jovenel non, kont sistèm k ap fè nou pase tray anndan pwòp peyi nou. Pèp ayisyen, kreyòl pale, kreyòl konprann, kenbe la, pa lage. Ki fòs desizyon opozisyon ap soti ap genyen fas avèk Jovenel Moïse? Aprè midi a gen yon reyinyon, e reyinyon sa a, jan m tande òganizasyon ekri nou, nou pral pale sou kesyon CNT an, sa n rele Komisyon Nasyonal de Tranzisyon an. Tout moun pa dakò l, paske la gon mètdam. Mwen se pitit Desalin. Menm si m gon vwa, epi gen 14 vwa ki pral kont nou, epi ou tande tèl boujwa ki sou ta ou pa bay 5 vwa, e tèl boujwa ki bò anbasad amerikèn bay 3 vwa, epi yo tout yo fon konplo, voup, yo di men ki moun ki prezidan. Pèp la pèdi. E pèp la pèdi. Mèsi pou kesyon an. Mèsi pou kesyon an. A ki faz nou rive? Jodi a m vin anonse nou gen pwoblèm o nivo sa n rele CNT an. Anpil moun kritike l e m tande rèl pèp lan e se yon danje vre. Aprè midi a nou pral fè yon reyinyon pou n wè kòman nou ka dirije bagay la. Answit, m di w gen 3 moun ki kòmanse endekse e nou menm pitit Desalin, m vle rasire peyi a. Tranzisyon sa a, li p ap fèt menm jan tankou sa k konn fèt deja yo. M ba w garanti, m vle rasire peyi a. Pitit Desalin la avèk anpil lòt gwoup ki konsyan de sitiyasyon sa nou ye la a. Èske nou ka rete ankò? Ensekirite toupatou, vyolans toupatou. Lè n gade, menm dlo wi, pifò moun anndan peyi a pa jwenn dlo pou yo bwè. Moun nan vil pa jwenn dlo. Èske nou ka rete nan sa? Kidnapin tribò babò. Se pa menm nou ki di l non. Pa m di konsa, trè byento, 6 milyon moun pral mouri ak grangou. Nan kisa nou ye la? Hein? Peyi a p ap dirije. Movèz gouvènans. Gade nan ki tray nou ye. Timoun pa ka.